Medam e mesye, byenvini sou platfòm k ap veyikile enfòmasyon toupatou nan peyi Dayiti. Ebyen, nou konn sa l ye deja, se toujou yon privilèj pou nou antre lakay ou, pou nou kapab enfòme w sou tout pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Ebyen, san pèdi tan, n ap antre nan manman aktyalite ke nou pote pou ou jodi a. Rale ti chèz ba w, ebyen, mete w alekout, paske Koze Lakay Enfo gen anpil enfòmasyon ke nou pote pou ou jodi a. Ebyen, tou dabò, n ap kòmanse nan ti kout ekstrè videyo ke nou te lage nan kòmansman videyo sa la. Ebyen, se yon machann dominiken k ap fè kòlè lefètke pa gen komès, machandiz li ap pouri. Ebyen, sa vin eksite li an kòlè kont gouvènman, li pa jwenn gouvènman, l ap kraze chèz. Sa pwouve ke kisa n ka fè? Nou ka mete yo an kòlè jiskaske yo al dechennen Abinader. Nou menm nou pa bezwen kraze kò nou pou nou rele aba Abinader. Deja nou gentan ap fè pèp la soufri. Nou deja ap fè Dominiken soufri malgre n ap soufri, nou menm n ap soufri a dinite. Paske se respè ke yo pa t genyen pou nou ki fè yo menm y ap soufri. Ebyen nou ka fè pèp dominiken al dechouke Abinader ke yo kòmanse fè l deja. Paske moun yo, dènyeman la, moun yo chaje bako lodè ze yo, y al vide sou plas yo, al vide, ale pou yo antre devan palè a, lage ze yo, paske ze yo ap gate, e salami, òldòg, ba yo kòmanse santi, vyann yo ap santi nan men moun yo. Ebyen, Dominiken kòmanse fè kòlè paske Ayisyen pa vle al achte. Pa paske n pa vle non, nou pa t jwenn respè, n ap trete tèt nou a respè kounye a. Se menm jan yo di w, sa yo pa ba ou, sa yo pa ba ou, pa goumen pou li, chache l kounye a. Kounye a bay tèt ou l, ofri tèt ou l. Se sa Ayiti ap ofri tèt li la. Ebyen, se sa k rive Repiblik Dominikèn, abibi dyare pran l pase sa l te atann de pèp ayisyen an nou pa ofri l li. Vle di sa n te atann, sa Abinader te atann de Ayiti, de ti sousou Ayiti ta pral fè a, ebyen se pa li l jwenn. E grenn bagay m remake nan plizyè politisyen ayisyen, y ap tann pi gran di yon mo trèt pou yo di l tou. Nèg yo tèlman te silans, yo pa t, yo t anvi Ariel Henry di yon bagay ki pa soti nan kè l, yo pa t wè kòman pou yo te fè. Inikman ke Ariel Henry deplwaye vwa l li, yo tout deplwaye pa yo a, menm si yo pa soti nan kè yo, konn sa y ap fè, y ap pale, y ap montre kòman y ap kore kanal la, tout politisyen kore kanal la. Kore kanal la nan tèm bouch wi, e pa nan tèm kè, e pa nan tèm fondman. Paske yo menm tout fòtin yo se an Repiblik Dominikèn, aletranje, Lèzetazini, se la yo baze. Ebyen, Repiblik Dominikèn pran yon kalòt, se pa sèl, men se yon kalòt marasa. Paske depi se Ayiti ou atake 1, 2, 3 fwa, ebyen n ap sote sou ou. Nou mèt mouri apre, n ap sote sou ou. E Ayisyen ki pa janm sispann al ranmase grimas santi nan tèm bon kreyòl la. M panse fò n kite, pase lè yo pran nou, pa rele Ayisyen, pa vin di nou fè 5, 10 an prizon pou yon senp bagay non, pase sa pa senp. Pase dan 10, 15 an ankò pou lè y ap mete nou deyò pou nou di nou te nan prizon pou granmesi nou pa janm jije. Pase nou pa t gen konsyans lè pèp la t ap batay pou respè. Ebyen nan enfòmasyon k tonbe, ebyen Espay deside kore plan politik peyi Dayiti kriz la. Li deside li menm pou bay patisipasyon l pou pote kore avèk fòs miltinasyonal ke Kenya li menm ap alatèt la, malgre plizyè konfli ki te genyen nan peyi Kenya, ebyen kote popilasyon pa t dakò, minis yo pa t dakò tou, paske non sèlman yo fè plizyè reyinyon, anpil deba fèt, paske yo di Ayiti se yon tè glise, bon glise a, yo p ap voye polis yo al mouri isi ba. Ebyen, apre ke anbasadè, ok, Espay la li menm te patisipe a New York e nan reyinyon ki te baze sou dosye fòs militè la, li te gentan reponn prezan, ebyen ankò nan selebre fèt li, ok, Espay, ebyen yo tou pwofite lanse yon lòt apèl ankò avèk Lèzetazini pou bay patisipasyon pa yo nan fòs miltinasyonal la, kèlkeswa de minisyon oubyen de lajan, ok, kèlkeswa jan yo vle a. Men grenn bagay m remake Lèzetazini ap fè, si nou remake, m panse nou konnen gè k ap pase ann Izrayèl Palestin nan, gè sa li menm, li poko gen anviwon 2 a 3 semèn, mete l konsa. Men nou menm depi kilè n ap soufri? Depi kilè yon prezidan mouri? Pou m vin nan sa m ap di nou an, Lèzetazini se itilize l ap itilize nou, l pa bezwen nou. Izrayèl nan gè, non sèlman Izrayèl gen tout potansyèl pou l viktim Palestin, ebyen nan jodi ke gè a debite, 2 jou pa pase, Lèzetazini gentan voye ni minisyon, zam, cha daso, voye tout an Izrayèl, voye kore Izrayèl. Pandansetan se yon peyi ki genyen tout fòs li sou Palestin pou l kraze Palestin. Paske Palestin non sèlman l pa, prèske pa gwo anyen. Nan tèm de yon echèl de 1 a 10, Izrayèl nan tèm 9 de tout kit pou batay. Izrayèl li menm ka nan top, nan 3 sou 10. Pandansetan, peyi a li menm a chak fwa n ap fè reyinyon sou do l pou n pote kole, n ap fè yon tantativ ki pa janm ka abouti. Tanto n ap voye yon fòs militè Kanada, tanto yon fòs militè Etazini, kounye a se Kenya, ki pa, ki poko ka abouti. Ebyen aprè plis konfli, m panse selon sa yo di, Kenya ta dwe vini nan novanm nan. Men e pa fini fòs militè la, paske pwoblèm nou se pa yon fòs militè, nou gen yon pwoblèm gouvènemantal. Nou bezwen yon eleksyon ki solid. Kite peyi a fè sa l dwe fè. W ap wè si peyi a li menm p ap jere konfli gang sa. Se pa avèk yon lòt peyi nou nan gè pou sòlda ap debake. Konfli sa se se paske yon sektè Etazini, sektè Kanada, Frans yo met tèt yo ansanm kèlkeswa e plan pou yo kraze Ayiti paske se yon peyi ki viktim de rasis e viktim tou de piyaj. Paske se yon peyi ki gen anpil richès, y ap piye l. Se sa ki, se avantaj sa ke yo jwenn nan peyi Dayiti. Yo jwenn tout avantaj yo. Ebyen, ann al tande plis detay sou dòt aktyalite k ap domine peyi Dayiti. Pa bliye w sou Koze Lakay Enfo, kèlkeswa kote w ye, nan peyi a ou aletranje, men se la w ap enfòme paske w sou chanèl de laktyalite. Li di ke pèp la sou bon dwa e ke gouvènman an pral pran responsablite l. Jiska prezan, kisa gouvènman an fè? Dabò, pou mwen, pa gen gouvènman paske si yo fè tout manèv pou yo fè popilasyon te kanpe nan kesyon kanal la. Si popilasyon an pa t gen bon jan san Desalin nan k ap koule nan venn li pou l di kanal p ap kanpe, li prale jiskobou atravè kanal la, e se youn nan m te kapab di youn nan zouti ki pral mete yon oksijèn kay chak grenn Ayisyen pou jodi a, pou nou fè yon tèt an tèt, tèt a tèt, pou nou viv ansanm nan, pou nou kapab chanje e chavire pouvwa ki la. Paske, mwen menm mwen klè ladan l, Ariel Henry pa gen anyen ou ka fè avè l. Dayè li menm li p ap regle afè peyi, li gen yon fèy de wout byen espesifik ke loksidan ba li, ke patwon l nan Core Group ba li, se li l vin egzekite. Paske nèg yo trennen nou nan yon espas jodi a la pou nou pran yon lòt okipasyon. Nèg yo trennen nou nan yon espas jodi a la pou ke nou pa wè sa k ap pase atravè peyi a. Kesyon kanal la, Romanes, pa bay tèt ou manti, nèg yo pa gen anyen a fè ladan l. E se pèp la ki pou pran responsablite l, se nou menm kòm veritab avangadis, kòm moun k ap pale pou pèp la, se ou menm kòm lidè dopinyon, se nou menm la k ap fè politik la, se Mèt Mario k ap fè, ki nan dwa zimen, omwen pou n avanse. Aspè m vle gade avè w la, se aspè ke kanal la. Paske mwen menm mwen gen konviksyon m ke ni leta ayisyen ni leta dominiken yo gen menm pozisyon sou kanal la. Yo pa vle l fèt. Yo antann yo sou sa. Men de tout fason, ann di kanal la ka debouche sou dotre kriz. On kriz migratwa, on kriz ekonomik, komèsyal, de bagay konsa. Si nou ta di kèt de tout fason, si nou se on zwazo a de zèl oubyen menm zèl, nou oblije jwenn on fason pou nou viv kanmenm. Kounye a kouman n ap adapte nou? Mwen m panse meyè fason an pou n ta jwenn se nou menm kòm moun k ap fè politik, se elit peyi a ki pou chita ansanm pou n fè yon komisyon. Yon komisyon de dyalòg, men si n pral trennen n o nivo gouvènman an, se lave men siye atè paske yo menm patwon yo poko ba yo lòd. Nou pa gen chwa non. Patwon yo poko ba yo lòd. Wi, men se yo k la, men defèt, defèt, yo pa gen yon volonte reyèl pou mwen. Paske si yo te gen yon volonte, ban m konbyen minis ki al dèyè depi lè kanal la fèt, Romanes? Pa gen youn. Ban m ki reprezantan leta k al dèyè a la? Pa gen youn. Si ameriken wè yo ale, l ap kale yo, l ap kale yo. Non, si ameriken, non, mwen, pa fè sa non. Si ameriken wè ale, wè de ni opozisyon, ni gouvènman yo tout yo gen menm mèt, yo tout ap krab kò yo, mayi moulen kò yo. Si yo wè, si yo manke ale menm, Lèzetazini ap kale yo a frèt. Se, gade, se de nèg de mezon ke w gen la, k ap dirije la. E sa k fè nou menm, kòm moun ki ap fè politik avize anndan peyi a, se nou pou pran responsablite nou. Paske nou pa ka lage responsablite a bay nèg sa yo. Paske yo menm yo fè fyasko. Yo menm yo gon mèt. Paske toutotan mèt la pa sonnen klòch la pou yo demare, yo pa prale. Paske mwen menm m fini pa konprann ke jodi a meyè fòmil ke n gen la a, kolonèl, pa gen lòt chwa, se beton an pou derasinen Ariel la. A tout gouvènman. Paske nèg sa yo, gon sèl plan nan tèt yo. Vin anrichi tèt yo. Hein, ki mele yo pèp ap mouri mò grangou, ki mele yo pèp ap mouri mò lafen, ki mele pa gen lekòl, ki mele afè kanal, sa pa nan lespri yo. Sèlman, nèg la gen yon ti TPTC l nan men l kòm yon pati politik, l ap achte yon teren 250 000 dola ameriken, l ap fè yon chèn dapateman, men moun Site Solèy la mèt ap dòmi nan mizè, nan fatra, nan kras la. Moun Lasalin nan mèt ap mouri anba bal la, sa vle di moun Wanament lan li menm k ap fè efò. E tout bon Rosemon achte tè 250 000 dola rive Oh, men la se yon jounalis avize, yon jounalis senior ki di l nan yon emisyon. E l gen dè agiman. E ou sonje m te denonse l nan, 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 Non, men sa k pase, mwen li de tèks, men m pa ka pran sa k ap di sou rezo. Non, se verite. Romanes, premye moun ki te di l atravè emisyon sa, se te mwen menm. Ah, ou ki te di sa? Wè, m te di li, epi jounalis la li menm pran l. Mwen menm gen dè agiman. Misye gen 3 tè. Li gen youn nan Vivi Mitchell, li gen youn Laboul, li gen youn anndan Petyonvil. 250 000 dola. Li menm li se anndan Vivi Mitchell li genyen. Konbyen sa, konbyen? A m pa konnen kantite a. Non, bon dola, bon dola, bon dola. Dola, dola patwon l lan, dola patwon l lan. Tè pa vann nan goud isi. Bon, mesye, nou kite kanal. Non, l ap vin sou kanal la, l ap vin sou kanal la. Nou nan kanal. Non, fò nou vin nan kanal. Sa vle di, se pou m montre w ke kisa an tèm de ministè MTPDC fè pou kanal la? Kisa yo pote kòm sipò? Ki politik agrikòl ke n genyen pou n fè pou peyi a? Lè n fin fè kanal la, nou pral alimante tè yo. Ki politik agrikòl? Èske w santi minis agrikilti a gon volonte l al pale a moun yo? Pa gen youn k al pale a moun yo. Se nou menm sitwayen nan sosyete sivil la k ale, se de militan, se de moun politik, se de moun dwa zimen k ale. Men leta sa ki la, m ba w garanti, Mèt Mario. Gen nèg nan leta k pa t dwe ale tou, non. M ba w garanti. Yo dwe kouri dèyè yo. Non, gen yo ap tann, gen yo ap tann, gen yo ap tann. Paske pèp la gen ti rigwaz demokrasi l. Zoe Zòt te vin a rigwaz demokrasi l, men fwa sa pèp la gen baton 2 pa 4 li. L ap tann nèg ki di yo se avoka pèp ki transfòme an anti pèp. Men mentnan m kwè ke, m pral fini Romanes, m kwè ke pa gen yon volonte, nou pa ka lage chay la sou do gouvènman ki la, paske yo pa mèt tèt yo. Sèl solisyon ki genyen, se derasinen nèg sa yo, deboulonnen yo. Mèsi anpil. Gen, n ap pale la de relasyon entènasyonal oubyen dwa entènasyonal, n ap pale la de trete 1929, trete ki siyen aprè. Gon pakèt enstitisyon ki ta kapab oubyen ki jisteman konsène pa nan bagay sa a. Si n ap rezoud pwoblèm nan sou le plan diplomatik, ministè afè etranjè, ministè enteryè, ministè agrikilti, paske m te li yon dokiman ki di ke bagay sa a, dosye sa a kòmanse depi an 2013, 2014, bagay konsa, ministè agrikilti, ministè anviwònman, ministè afè etranjè, ministè enteryè, se yon pakèt ministè ki ta dwe tankou dan devan devan nan dosye sa pou di 1, 2, 3, men ki pwosedi, men ki jan n ap fè. Mwen li yon tèks tou ki di ka gen de fay teknik ki ka oblije n kanpe kanal la. Se kèlkepa n ap fè yon travay avèk emosyon, nou tout dakò pou kanal la fèt, men teknikman, èske moun yo pa gen dokiman, etid swa fim kibèn te fè oubyen lòt moun te fè? Men e pou ministè yo, Kolonèl Rébu, kouman w panse moun sa yo ta dwe enplike yo nan gade si n ta fè yon de twa kano, yon kat kano, yon senk kano, si yo pran 11 priz nou menm, donk si nou pran yon ti sèt, yon ti uit, yon ti nèf, li pa t ap deranje n anyen. Bon, mwen m pa abòde kesyon sa konsa ditou non. Kisa m konprann nan fenomèn ki rive la? Se kankou prezidan Estime ta di, heureux mécontent. Se yon aksidan ki rive, ki fè remonte a la sifas yon pil pwoblèm ke n te fèmen zye sou yo ki esansyèl. Tout, e n ap pale de kanal la, men se tout lajounen Repiblik Dominikèn ap maltrete Ayisyen lòt bò a toulèjou. Se toulèjou y ap pran yo pa pakèt pote ba nou sou fwontyè a. Men yon moun k ap dirije yon peyi, sa, e afè kanal la, se sa yo rele yon epifenomèn. Se pa pwoblèm nan. Se kankou ensekirite n ap viv la. Se yon epifenomèn li ye. Se pa li k vrè pwoblèm nan. Vrè pwoblèm nan se abandon ki fèt de popilasyon an totalman. De estrikti pou mete. Kòman w konprann ou gen yon peyi, Repiblik Dominikèn ap pran fanm ki fèk akouche lakay li, l ap depòte a tout yon ti bebe ki gen 1 jou de nesans. Men èske se li menm ki pwoblèm nan? Pwoblèm nan se nou menm. Depi m sot site non prezidan Estime la, depi sou prezidan Estime fin ale an 1949, 1950, 10 me 1950, nou pa janm fè yon jès vizavi sitwayen ayisyen yo sou bò fwontyè a, ki montre ke nou gen konsyans ke yo de sitwayen k ap viv fas a yon lòt peyi. Timoun lakay nou, se Sanchez y ap etidye. Si yo bò fwontyè a, yo travèse al lekòl an Repiblik Dominikèn, yo travèse al pran swen sante an Repiblik Dominikèn. Si yo bezwen al danse, al bwè yon ti byè, al fè yon ti fèt, se an Repiblik Dominikèn yo travèse. Donk, tout pwoblèm n ap, pa egzanp, mwen menm se yon moun ki frekante lè mache piblik anpil, anpil, pou yon rezon dòd sosyolojik. Mwen gen yon kiryozite nan kijan machann yo ap negosye pri, ap negosye bagay an fonksyon de moun ki devan yo a. Wi, wi. E dèfwa, an fonksyon de pozisyon ke yo ye nan mache a. Machann ou wè k pre lari a pa negosye menm jan avè w avèk machann ki anndan mache a. Ase souvan, pwodui ke w wè ki deyò lari a, tou pre lari a, li pa menm gen menm kalite avèk pwodui w al pran anndan mache a. Donk, mwen gen yon kiryozite sou bagay sa yo, e se la pou w wè, 2 semèn Repiblik Dominikèn fèmen fwontyè a, w ap achte yon ti mamit tomat ou te konn achte 100 dola, 120 dola, yo mande w 300 dola pou li. Poukisa? Paske nou menm nou pa pwodui tomat la. Yon pwavwon ou te konn achte 5 pwavwon pou 50 dola, yo mande w 100 dola pou 3 grenn pwavwon. Sa vle di. Ou konn al nan mache vre, kolonèl. O, men mwen menm mwen di w. E li k fè manje pou madanm li. Men sosyoloji se yon bagay ki enterese m. Ou pa kab ap pale de yon popilasyon san ke w pa viv reyalite l. Non, se konsa se bagay la ye. Donk, pou w viv reyalite l la, fò w al palpe l, fò w konnen l. Donk, nou gen yon pil agwonòm, nou gen yon pil tè k chita la k p ap fè anyen. Nou pa anbrigade.